Shalom, shalom, Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Mwen salye chak frè m ak sè m maten an e k ap tande m patou atravè mond sa. E Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Mwen di w bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap tande nou maten an. Ke Bondye kache w. Ke Bondye kouvri w anba gras li. Ke Bondye antre lakay ou maten an. Kèlklanswa kote w ye, kèlklanswa eprèv, kèlklanswa desepsyon yo, ke Wa ki gen tout pouvwa, ke maten an, ke l antre lakay ou. Wi, ke Bondye antre, ke Bondye fè gras. Konprann? Ke Bondye touche w maten an, pou glwa li, pou amou l, pou konpasyon l. Mwen salye w. Ou menm frè m k ap tande m, zanmi pa m yo, nou menm k ap tande m. Kèlklanswa kote w ap tande m maten an, mwen salye w nan non Jezi. Mwen salye w nan non Wa ki gen tout pouvwa. Maten an, konsèy mwen pou ou, pa fè sa moun fè. Pa wè sa moun ap fè. Pa fè sa w wè moun ap fè. Kite Bondye dirije w ou menm pèsonèlman. Ke volonte Bondye li kapab fèt nan lavi w. Ke Bondye kapab touche w. Ke Bondye kapab kondwi w. Ke Bondye fè w yon modèl nan fason pa l. Se pa jan ke ou menm ou vle l. Se pou Bondye fè w tounen yon sous nan lavi w, nan lavi fanmi w. Ke w yon vrè sous, yon sous ki ap bay bon dlo. Se pa nenpòt ki sous. Ke Bondye gide w. Ke Bondye transfòme w maten an. Tout kote w pase, Bondye ap fè w donnen. Bondye ap fè w bay bon fri. Ke Bondye pa kite w son yon fanm oubyen yon nonm ki rebèl, men pou kapab fidèl nan tout sa w ap fè. Soyez fidèle, frè m, sè m, nan tout sa w ap fè. Mande Bondye pou l pa kite w yon blofè. Kite Bondye gide w. Kite l kondwi w kote l vle ale avè w. Pa fè sa w vle. Kite Mèt la gide w. Kite l fè wout li vle avè w. Kite l kenbe men w maten an. Remèt li tout ou menm. Remèt li fanmi an. Chonje kote l te pran w. Chonje ki kote li te ale, li te rache w nan men advèsè sa. Yon ènmi ki te fò, yon ènmi ki pwisan, men li menm avèk fòs li, avèk kouraj pa l, li foure men l, li di sa se pitit mwen. Li pran w. Ebyen ou menm frè m ki poko gen nonm sa maten an, ki se Jésus de Nazareth, le roi qui a fait gronder le tonnerre. Dans son palais, tout s'écrie gloire. Dans son palais, tout s'écrie gloire. Jezi sa, l'homme incomparable. Wi, maten an, li ap rele w maten an. Li gen yon misyon spesyal pou ou. Ou se yon moun spesyal. Maten an, li ap touche pòt ou. Pòt kay ou maten an. Li ap frape pòt kay la. Maten an, li vle touche w. Li nan pòt la. Wi, li nan pòt la. L ap frape. L ap frape li nan pòt la. Li vle sove w. Li vle ba ou lavi ki p ap janm fini an. Li vle fè yon lòt wout. Li vle trase. Li vle trase w nan fason pa l. Kite l fasone w nan fason ke l vle a. Men se pa jan w wè mond lan prale a. Se pa jan ou wè mond sa a li ap mache a. Pa mache a la fason mond sa a. Kite Jezi fè sa l vle. Kite Jezi kondwi w, ou menm frè m, ou menm zanmi pa m k ap tande m. Konprann? Mete Jezi nan tout bagay nan lavi w, ke ou va wè glwa Bondye. Ou va wè grandè Bondye. Ou va wè se li menm ki Bondye, pa gen tankou l. E p ap janm ka gen tankou l. Konprann? Kite l fè de ou menm sa l vle. E maten an nan lè sa a, mwen pral, pandan wa a bò kote nou, pandan l ap pase nan lè sa a, Nou pral di kèk vèsè. Se nan Sòm 140. Éternel Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Verset 10, que des charbons ardents soient jetés sur eux. Qu'il les précipite dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. Nan Sòm 141, vèsè 4, N'entraîne pas mon cœur à des choses mauvaises, à des actions coupables avec les hommes qui font le mal, et que je ne reprenne aucune part avec leur festin. Verset 9, Garantis-moi du piège qu'ils me tendent et des embûches de ceux qui font le mal. Parole du Seigneur. Que la paix et la grâce vous soient. Ke Bondye sanktifye w maten an. Ke Bondye mete w nan yon dimansyon ke ou pa t janm espere, ke edmi an li pa t janm panse si ou menm tou ou ta kapab moun sa ke w ye jodi a. Kite Bondye fè wout li. Kite Bondye gide w. Kite Bondye transfòme w. E zanmi m, ou menm frè m k ap tande m, kèlkanswa kote w ap tande m nan, se pou Bondye transfòme w nan fason pa li. Ke Bondye li menm, li fè de ou menm sa l vle. Ke Bondye fè w mache de viktwa an viktwa. Se pou edmi an sezi. Se pou yo tranble. Pou yo wè Bondye w la, li se Bondye. Li se yon Dye enkonparab. Ke Bondye leve w an dinite. Ke Bondye transfòme lavi w. Ke Bondye fè w nan fanmi an, mete w alatèt, non alake. Pandan Dye ap chache yon moun, gen yon moun ke l bezwen maten an, li bezwen fè yon bagay espesyal. Ebyen maten an, di Senyè men mwen. Remèt tèt ou. Avanse devan Wa ki gen tout pouvwa. Remèt li lavi w. Maten an. Kite l dirije lavi w. Kite l kondwi w. Li vle mennen w o bon pò. Men ou menm, se mond sa a ou prale. Ou prale sou pa mond lan. Gen anpil moun ki pèdi wout la, gen anpil moun yo bliye kote Bondye te pran yo. Yo bliye se sèl Kris lan ki te ka foure men n pran yo, men yo dewoute nan wout la. Yo lage yo nan tout bagay ki dwòl nan mond sa kounye a. Yo bliye kote Jezi te foure men pran yo. E sitou nan moman sa a pandan n ap pale la, E gen anpil moun, se sèl Bondye ki te kab Bondye pou l te kapab al pran yo nan men Satan ledyab. De dyab ki vrèman pwisan. Men yo bliye si se Jezi ki te delivre yo. E kite m di w sa maten an. Ogou feray pa kapab delivre w maten an. Danbala pa kapab fè anyen pou ou. Maten an ou gen yon nonm ki rele Jezi, e nan tout sa w ap fè, m ap di w sa, si Jezi, ou pa ba l premye plas nan lavi w, ou nan erè frè m. Ou nan erè ou menm sè m k ap tande, e kèlklanswa kote w ap tande. E lè w nan gwo moman difikilte yo, nan gwo moman kalamite yo, ou gen yon sèl moun ki kab mete w deyò, lè w rele Jezi. E kèlkilanswa kote w te ye a, se sèl li ki gen kapasite, ki gen otorite, ki kapab al pou ou. Se sèl Jezi wi ki kab al pran w nan mond envizib. Se sèl Jezi ki ka al pran w nan mond dèzespri. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Se pou rezon pou lakèl ou menm k ap mache sou wout la, ki tankou yon brebi ki egare, ki kite patiraj ou, ki te gentan anndan lach la. Se vre anndan lach la, se pa paske bagay yo, yo bèl, yo agreyab, men kite m di w sa, nou gon bon doktè anndan lach la. Nou gon bon avoka anndan lach la. Nou gon bon sovè anndan lach la. Nou gen yon bon zanmi anndan lach la. Yon zanmi enkonparab nou gen anndan lach la. Ann kite l gide nou. Maten an l ap rele w frè m. Maten an l ap rele w sè m. Maten an li vle transfòme lavi w. Men toutan ou menm w ap vante tèt ou. E si wa sa a li pa t dakò pou l te kite twòn li, pou l te kapab vin pran lamò pou l te kapab ba w lavi, zanmi. Maten an, kite m di w yon bagay. Se ti souf la ke w genyen ki fè w ap pouse kò w maten an. Se ti souf la w genyen ki fè w gentan di ou pa kanmarad lòt la. Men ou bliye ki kote Sovè a t al pran w. Jis ou menm tou w ap imilye moun. Ou di w se pastè, ou di w se doktè, ou kite ògèy ranpli w. Ou kite ògèy transfòme w kòm yon enstriman pou Satan ledyab. Maten an Jezi vle transfòme lavi w. M pa konnen èske w dakò l, men kite m di w sa, mwen santi nan mwen menm m p ap pale a la manyè de mwen menm, men m ap pale a la manyè de wa ki gen tout pouvwa. Maten an, zanmi fidèl sa a, Zanmi ki pap janm trayi w la. Malgre tout lòt moun ke w ap fè yo, ou fè yo tout konfyans, moun k ap livre w yo, nenpòt sa w di yo, yo mete w deyò, ebyen wa sa, pi bon zanmi ke w kab koze avè l, ou ka rakonte l tout ti zafè w, ki pap livre w, men ki ap fè wout pou ou, pou w kapab pase. Maten an se wa pa m nan, ki se Jezi de Nazarèt, le roi qui a fait gronder le tonnerre, maten an, yes, li vle transfòme lavi w. Li vle fè w toujou gon bon souri sou lèv ou. E an verite, sa ki parèt dwòl pafwa, pou wè tout tan ke w pase nan mond sa, tout jenès ou, ou konprann, lemond fin bwè tout ji yo, epi w pral vin wè lè ke Se ma a. Epi pou wè. Woy, gadon Jezi. Jezi sa a, li enkonparab. Epi wè li pran ti rès la, li transfòme l. Ou konprann? Epi sa k bèl nan Bondye, ou pral gade pou wè lè w te deyò a, ou k ap gade pou wè, e w ap jwenn moun ap di w sa, w ap gade pou wè lè w te deyò a, ou te sanble avèk peche. Ou te sanble, ou pa t sanble anyen menm ditou. E gade lè mèt la pran w, mèt la rafine w, mèt la transfòme w, li pase w nan yon moul. Mèt la fè w vin yon lòt moun, yon moun enkonparab. Gade se sa k fè li ba w onksyon, li ba w otorite pou mache sou tout pwisans ènmi. Pou kapab mache sou yo. Nan limyè, nan fènwa, w ap mache sou yo. Paske, kite m di w sa, depi Jezi antre lakay ou, pa gen tenèb menm. Limyè k nan ou al kouvri tout tenèb. Paske kounye a se pou Kris lon ye. Sa l fè se transfòme lavi nou. L ap rele w tou zanmi m. L ap rele w tou frè m. Se vre ou kapab anndan an, men ou poko gen Jezi nan lavi w. Paske gon fason w ye, gon jan w ye. Gon jan w ye, ou toujou ap sote moun. Nenpòt ti bagay, ou voye moun anlè, ou pa atrape l. Jezi ap rele w. Jezi vle transfòme w batè. M pa konn kòman w konprann sa, men Jezi renmen w. Li vle etire w nan sitiyasyon sa ke w ye a. Gen lontan l sou wout la, l ap chache w, l ap frape, men ou menm w ap fè rebèl, ou pa janm vle ouvri pòt kè w maten an. Ebyen maten an m vin di w konsa, nan sa w ye a, se Danbala k kenbe w ladan l. Paske Danbala pa janm vle moun avanse. Dyab rasyal pa janm vle ou fè pwogrè. Ogou feray, li p ap janm vle gade pou fè sa ki bon, paske se yon demon, gade ki gen anpil riz lakay li, e se yon demon ki trè pwisan. Maten an, kite m di w sa, kite Jezi antre nan lavi w, e si w pa kite Jezi antre nan lavi w, e kèlkelanswa kote w ye a maten an, pandan w ap pase a, ebyen gade, ou p ap gentan, gade, lavi w ap mal pase. Pandan w ap tande pawòl sa a, ou gen chans pou tande l. Se yon chans ke w genyen. Gen yon kou advèsè a ba ou, pandan Dye ap wè se yon blofè ke w ye, Dye ap wè se yon blofèz ke w ye. Gen moman w ap rele l, li p ap parèt paske l gentan konnen ou gen yon kè ki enpi. Paske pawòl ou yo, pawòl ou yo, yo pa gen oken valè. Lè w di yon moun ou renmen n, se lekontrè, se rayi. Ou rayi moun sa a. Lè w ap pale avèk yon moun, se ipokrizi ki anndan w. Lè w ap ri a moun sa a, se trèt w ap trèt li. Jezi ap rele w maten an. Jezi vle ba w lavi an abondans. Gen lavi lakay Bondye. Kite l dirije lavi w. Avèk pouvwa lanmou l, l ap kondwi w o bon pò. Maten an, reyalize pou wè kote w ye a ou pa bon. E ou pa ka fè anyen san Jezi. Ou pa ka sòti san Jezi. Ou konn kilè machin nan pral pèdi fren. Ou konn kilè yon machin pral antre sou ou. Ou pa konnen kilè avyon an pral plonje avè w. Ou pa konnen kilè bato a pral koule avè w. Se pandan fè a cho a ke w bat li. Se pandan w gen ti souf la. Frè m, se ti souf la w genyen wi, ki fè w ap fè tout bagay sa yo. Men depi ti souf la ale, Ou pa nan batay ankò non. Se vre, ou ka wè lavi a bèl devan w. Kisa sa ap fè w si w vwayaje, si w mouri san Jezi? Ki kote w pral pase letènite w? Maten an, mwen vin fè w konnen Jezi renmen w. Li vle ba w yon lavi an abondans, yon lavi enkonparab. Se sèl li menm ki konsa. Se sèl li menm ki ka fè l konsa. Pa gen lòt ankò. Kite Bondye gide w. E frè m, ou menm sè m k ap tande m, gen kote w antre ou pa t dwe antre la. Gen kote w foure men w, ou pa t dwe foure men w. Gen moun w al pran nan lavi w ke w pa t dwe pran. Men pa rapò ke ou pa kondwi ankò pa Lespri de Dye, kounye a sa Dye vle de ou, se pa li w vle, kounye a se ògèy, se la mechanste ki ranpli kè ou. Sa Bondye vle de ou, kounye a ou pap vle l ankò. Paske se sa zòt vle nan lavi ou, se li k ap akonpli. Men ou pa vle volonte Bondye fèt nan lavi w. E kite m di w sa ou menm jèn fi, jèn gason k ap tande m, e kèlkanswa kote w ye, mwen ta renmen mesaj sa rive nan zòrèy ou. Fè sa Bondye vle de ou menm. Pa fè sa w wè zye w, w ap wè ou wè nan zye w sa w te genyen an, sa Dye te vle pou ou a, pou w wè li pa agreyab, men kounye a ou vin gade ou te wè Dye se te yon po nwa ke l te ba ou, ki se koulè an kreyasyon an, kounye a ou wè pou, ou wè li twò, kòmsi li parèt nan zye pa w, kòmsi se yon bagay ki vrèman lèd, se konsa w pran l, vrèman, e gen moun ki di koulè nwa, se dyab. Sa vle di, kite m di w sa, men nwa se koulè kreyasyon an, nwa se koulè Bondye menm. Paske Dye di, Faisons l'homme à notre image, paske Dye fè nou, sa ki sa l te fè nou? Se te avèk tè l te fè nou. Lè w pral gade pou w wè Bondye, si w pral pran l, maten an nou p ap pale non tèm, gen moun ki ka di wi, se rasis, non, nou pa nan rasis, paske si w pral gade pou w wè, kote nwa a, Kote nwa l ap fasone blan, men blan pa ka fasone nwa. Se paske se nwa menm. Lè w pran nwa a, se li ki koulè kreyasyon an. Wè, kreyasyon an se nwa. Sa fè m santi Letènèl, le Dye de glwa, Se nwa. Paske se sa l di. Ou konprann? Sa vle di, e lè w ap gade koulè Bondye ba ou a, se pa chanje l avèk okenn lòt bagay ankò. Paske ou menm ou ka pran lòt koulè. Men kite m di w sa, èske yon lòt, yon blanch ka pran? Non, li pa kapab. Paske Dye se Dye li ye. Li fè afè l jan l vle. Li kreye chak moun nan fason pa yo. Dye vle anbeli latè, e lè w ap gade chak koulè ki reyini, epi lè w wè yo, vrèman, e lè w gen Lespri Bondye nan ou, w ap di, Waw, sa vrèman mayifik, sa vrèman ekstrawòdinè. Konprann? Sa vle di, lè m ap gade, menm antravè lèzanimo, lè w ap gade w ap wè, ou jwenn chat sa men koulè, ou jwenn nan lòt chat la, li gon lòt koulè, ou jwenn tig la, ou jwenn lewopa, ou jwenn yon pakèt koulè. Sa vle di ou jwenn yon pakèt Dye mete yon seri de bagay, e menm jan l pran lòm nan, ou konprann, ou jwenn sa ki nwa, ou jwenn sa ki jòn, ou jwenn sa ki wouj, ou jwenn sa ki blanch. E lè w ap pral gade, gon seri de moun ou jwenn yo, ou di sa, sa son moun ki, kòman m ta di sa, ou wè son moun chokola, ou ka di sa son koulè chokola, sa pral depan. E toutotan w ap mache, w ap jwenn yon seri de koulè, w ap di waw, Bondye sa vrèman, lè w ta pran tout, ou mete yo ansanm, w ap kontanple la glwa de Dye, w ap kontanple grandè Bondye, w ap wè kòman vrèman li fè lanati bèl. Men gen anpil moun ki pa konprann sa, e yo pran lòt frè yo a, e tankou e ou konn wè moun nan parèt, moun nan gon bèl koulè nwa, epi pou wè li menm ki santi li enferyè avèk koulè a, san ke pou l ta remèsi kreyatè a, paske se koulè kreyasyon an ke l ye, ou konprann, li prefere ap douko. Ebyen, Jezi renmen w maten an. Paske se pa ou k vle sa. Se la sirèn. Se la balèn. La rèn dè zo. Se Simbi. Se demon sa yo. Se yo k ap kondwi w. Ke Bondye ouvri zye w, ke Bondye ouvri lespri w. Ke Bondye transfòme w. Ke jan Bondye fè w la, se konsa ou menm pou w rete. Maten an kite Jezi dirije w. Ke Bondye fè wout avè w. Ke Bondye transfòme w. Ke Bondye ba w viktwa. Ke w mache de viktwa an viktwa sou tout pwisans edmi. Ke se gade w ap gade, w ap wè. Ou pa menm moun nan ankò. E m deklare sou lavi chak moun k ap tande m. M deklare ke Bondye demaske tout mas ki nan figi w. Mwen deklare prezans ou se prezans Bondye. E m deklare aprè pawòl sa yo ou fin tande a, nenpòt kote ou pase, gade, gade, ayayay, mwen deklare ke pawòl sa yo, yo demaske w, ke pawòl sa yo antre, yo touche w avèk onksyon, ke yo frape w avèk fraka. O non de Jezi, yo demaske w avèk tout pouvwa dyab ki nan ou. Ke Bondye kounye a la, ke l touche w pa lespri li, ke l dirije lavi w, ke l pran kontwòl lavi w, ke l mennen w nan volon, ke li fè w fè volonte l jan l vle a, ke se pa jan w vle a, se pa jan advèsè a vle kondwi w la, se pa jan mond dèzespri vle dirije lavi w la, men se jan Jezi vle l la. Se jan Jezi renmen w lan. Ou menm ki panse se yon afè w ye. San Jezi nan lavi w, si w pa remèt Jezi nan lavi w, si w rete blofè, blofèz, ou pa anyen. Men lè w gen Jezi nan lavi w, menm si w pa t gen lajan, ou se yon moun ki rich, pa gen yon moun ki gen Jezi tout bon nan lavi l pou l malere. Ou menm ki pa fè Bondye konfyans, ki pa met Jezi nan bak ou, nan tout sa w ap fè, kèlkilanswa sa w te posede, ou pa anyen. Maten an m vin fè w konprann yon bagay. Pou yon bagay nan lavi w, se Jezi pou w genyen avan tou. E kèlkilanswa nivo w, maten an m vin fè w konn sa. Depi Jezi p ap dirije lavi w vle, vre. Depi w rete toujou blofè, Se lòm ki kwè nan ou. Men Jezi pa kwè nan ou. Aksyon w yo se aksyon dyab yo ye. Fason w ap sèvi yo se bagay bakanèt. Pa gen anyen de sentete lakay ou. Maten an Jezi ap rele w. Li rele w pou sen. E atravè de ou, kèlkeswa kote w ye, ou pa bezwen pote yon chan desperans. Ou pa bezwen se kòl ki pou nan kou w. Ou pa gen anpil blofè deyò a. Nèg yo mwen di w sa, y ap fè maketing. Paske yo nan maketing yo a, yo etidye pou sa. Yo konn kòman pou yo fè l, yo konn kòman pou yo depouye w, yo konn kòman pou yo mete pou yo fè w zonbi, pou yo zonbifye w. E lè konsa, ou menm se pa moun sa yo, ou pa wè Kris, men w wè moun sa yo, se yo menm ki reprezante kòm Kris ou. Ou vin devni yon idolat. W ap adore lòm parèy ou, men ou p ap adore Dye. E depi yo di w verite, verite a, ou tou prè pou manje moun. Lòm pa janm dakò verite. Se pa kounye a sa konsa. Depi nan tan lontan, wa a vini, li ansanm avè yo. Yo vini, yo devore l. Yo fè konplo sou li. Yo masakre l. Yo fè l pote yon kwa. Yo bat li. Yo imilye l. Sovè ki te vin mouri pou mwen an, Sovè ki vin mouri pou ou a. Se sa k fè lòm, tout sa ki bon y ap rejte l. Ou pral gade pou wè, gen yon seri de moun pa gen anyen de sentete nan sa y ap di, nan sa y ap fè, nan jan yo panse. Men w ap jwenn anpil moun ap swiv yo. Men kote Kris la ye, li pa fasil, frè m. E sa fè, wout syèl la, li pa fasil. Lè Jezi transfòme w, gen jan w p ap panse. E kite m di w sa, ou menm k ap tande m, ou menm frè m ki gen ògèy, ou menm sè m ki gen ògèy, men w pa wè sa. Pi gwo bagay, se lè w pa gen konsyans pou wè eta w. Gen moun, pitit yo, yo gade l byen. Pitit sè yo, y ap maltrete l. Pitit kouzen yo, yo maltrete l. Pitit kouzin yo, yo maltrete l. M pa bezwen di w pou yon etranje. Si pitit frè w, sè w, kouzen, kouzin w ap maltrete l, alevwa pou yon lòt. Epi kiyès ou ye? Ou di w se yon sèvant, ou di w se yon sèvitè, ou di w se yon pastè, ou di w se yon doktè, ou se yon apot. Apot kisa? Doktè kisa? Sè kisa? Frè kisa? Men se dyab k ap dirije w. Kote lanmou an ye? Kot lanmou an ye? Jan w renmen pitit ou a, se konsa ou dwe renmen pitit ou, ou dwe renmen frè w la, ou dwe renmen sè w la. Li pa t bezwen pitit sè w, li pa t bezwen pitit frè w, li pa t bezwen pitit ou. Se pou gade tout moun menm jan. Pafwa, se blofè nou ye. N ap pale, gen bagay n ap di nou pa sanble avè yo. Sa n ap di yo se pa li nou fè. Men Jezi konnen. Jezi ap vin jije nou, bann kriminèl, bann mechan. Jezi ap vin jije nou. Se tèt nou nou wè. Gen moun se sèl yo, se sèl tèt yo yo konnen. Yo, kòmsi, wè gen moun k avè w, se toutotan ke li ka depouye w. Men le jou l pa ka depouye w, le jou ke w pa ka ba li ankò, li pa avè w ankò, li voye w de kote. Sa jan dyab moun sa ye. Pa gen anyen de sentete. Le pli souvan moun ki ta kapab ba ou a, gen bagay ou gen dwa pa konprann. Gen bagay ou gen dwa pa konnen. Le pli souvan moun ou wè k ap fè zèv, se pa janm moun ki genyen an. Men moun ki genyen yo, se depouye y ap depouye lòt moun, y ap anplwaye tout teknik pou yo di w ban m tèl ofrann, ou konprann, se konsa yo ye. Li fasil pou konnen ajan an. Li fasil. Men si Jezi nan lavi w, lè w parèt se yon sèvitè Bondye, fò w kapab konprann li, fò w kapab wè l, paske Lespri Bondye, gade si w ap viv, si w se yon sèvitè Bondye, gade Lespri Bondye ki nan lòt la, Lespri Bondye si l nan ou, depi nou kwaze, w ap gentan santi sa se yon òm de Dye, w ap gentan santi sa se yon sèvant de Dye. W ap gentan viv lanmou nan li. Men gon jan pou w ye. Nou, n ap vole ponpe, wi, yon seri de pastè baka, yon seri de pastè lisifè ki ansanm avè nou. Epi, gade, n ap ponpe, menm non yo, pafwa depi moun nan ta di, a, tèl pastè bagay, nou prèske devore moun nan. E poutan, nou pa renmèt Jezi lavi nou konsa. Nou pa apiye sou Jezi konsa. Kite m di w nan moman sa a, mwen menm gen bagay Dye moutre m, gen anpil pastè, se fo pwofèt yo ye. Gade, se fo pastè yo ye, se yo menm k ap kondwi nou dirèk nan lanfè, tèt anba. Kite m di w sa, yo pa konn anyen nan Bondye. Paske gen bagay yo pa ka jwenn. Gen revelasyon, gade, gen revelasyon Dye pa ba yo l. Paske, ki kote tou? Nèg sa yo pral pran tan yo pou yo chache Bondye. Gon jan pou w ye. Ou gon jan, ou gon jan pou w ye. Pou Bondye kapab pale avè w. Gon jan wi pou w ye. Pafwa moun ke nou meprize yo, moun nou pa pran pou anyen yo, se yo ki gen kontak Bondye. Yes. Moun nou imilye yo, se yo ki gen kontak Bondye. Aman, moun nou pa pran pou anyen yo. Epi, ajan sa yo, se yo menm, se pawòl yo n ap pran. Jezi te ansanm avè nou, kisa nou fè? Nou tiye l. Nou te fè konplo sou li. Men se sa k fè ke nou p ap janm pawòl verite a, pawòl ki pou transfòme nou an, n ap voye l jete. E maten an kite m di w sa, Jezi vle restore w. Maten an ou bezwen gen pwòp kontè w. Paske gen pastè k nan tèt ou, se yon ajan dyab li ye. Se yon bo sou 3 kòn li ye. Se yon koulèv 7 tèt li ye. Se bèl pawòl, nèg yo gade, dyab la, Dye t ap, pandan m te Lamontay, Dye t ap ban m yon rema. Li fè m konnen dyab la gen anpil bèl pawòl. Gen pawòl ou wè nèg y ap di w, se maketing y ap fè. Ou menm gade, ou wè nèg la rete l ap vole anlè, ou wè gen yon seri l ap pale an lang. Ou wè sitou, gen anpil nèg ou wè k ap pale an lang. Paske dyab la li pale an lang. E majorite, anpil moun ou wè k ap pale an lang yo chanèl. Sa se bagay Bondye moutre m. Gen anpil bagay ke w ap wè. Konprann? E anpil ladan yo, yo ògeye. M p ap jije men se sa Dye fè m wè. M ap di. Ou wè menm, m pa fè sa m vle. Mwen fè sa Bondye vle. Sa Bondye vle m di, se li m ap di. E menm sou radyo TV sa ke w wè m nan, se pa mwen ki chwazi non ba li. Mwen te di Seyè si w vle m pale, w ap, w ap, w ap, m pa vle fè anyen selon mwen, men w ap ban m yon non. Men se konsa nan dòmi an, li di m m ap rele l Tele Abèl. Ou va konprann kiyès, ou va fè rechèch ou pou konnen kiyès ki te Abèl. Se sa k fè ke nou pa vin fè sa nou vle. Nou pa vini pou selon nou menm, men nou vini selon dikte Sentespri. Sa Jezi vle n fè, se li n ap fè. Maten an n te gen dwa vin pou n priye, men se pa sa wa a vle, se pa sa l ap tann. Gade gon moun, a, li vle sove maten an, li vle bay lavi. Jezi ap rele w. Repanti konvèti. Aprè lamò sè le jijman. Pa gen manti nan sa. Pa gen pigatwa. Pa gen mès dè mò. Asepte Jezi pou w kapab sove. Se li k pou travèse w jounen an. Se baz fidelite. Kite m di w sa. Gade gen moun n ap leve, yo pran randevou avèk jèn fi. Yo, yo, gade, a de. Lè ke ou s on moun k ap sèvi Bondye, ou bezwen fè anpil pridans. Advèsè a gen pyèj, gen kote l pral jete w. Ou bezwen pran yon moun, gen deplasman w ap fè. Pran frè entèl, pran sè entèl, pran de moun akonpanye w. Pase mwen menm m sonje. M te monte Lamontay, m te jwenn yon jèn fi ki te gen yon demon sou li. Men, demon sa a, se yon seremoni yo te fè nan zòn Kwadèmisyon avè l. Epi, lè ke jèn fi sa a, m te monte nan montay la, epi li te gen yon sè l avè l. Li di Bondye an te voye l tann mwen nan parèt mwen. Li di, Dye di l, men moun ke m di w la, se li k pou priye pou sè w la, pou l kapab gen lavi. Pase son moun te gen yon, yo te vann li avèk dyab, yo te gentan gen, toutan, demwazèl la di m, tout testaman ni, paske li se yon moun yo te konsakre pou dyab, ki pou te fè travay dyab, ki pou te rèn dyab. Li di rad li tout bagay, yo te nan bann bizango, ou konprann, men li menm, li te vin gon sè l k ap sèvi Bondye, ebyen se sè sa l te kou al jwenn. Paske lè l te kay papa l, se dyab yo te vle pou l fè. Ebyen, Bondye voye m Lamontay pou yo. Ebyen, lè jèn fi sa a wè mwen, Bondye ta pral mande m, men konbyen jèn pou m te fè avè l. Ebyen, Dye gentan moutre m tout sa pou m fè. Men kòman pou m ale, pa janm al pou kont mwen. E gen de lè, m konn pran de moun al avè m. Gon lè m rive, jèn fi a di m konsa, Woy pastè depi m wè w m santi m ta manje w, m ta manje w, m ta manje w. M pa janm al pou kont mwen. Pase ou menm k ap pran pòz kòmsi ou twò sen, kòmsi ou pran pòz ou e ou gen twòp onksyon, ou konprann, ebyen kite m di w sa don ap senyen frè m. Resezi w tande. Fòk ou trè entèlijan. E sa k fè Bondye pa janm mete yon moun pou kont ou. Li toujou mete moun ansanm avè w. An depi w pou kont ou, epi do ap senyen, w ap pran gwo so. E gen kote w tonbe w p ap leve ankò. Oke? Ke Bondye beni nou maten an. Ke gras Bondye avè nou. Ke Bondye pran kontwòl lavi nou. Ke Bondye transfòme nou. Ke van Lespri Kris la, ke l soufle. Ke van libète Kris la, li soufle sou nou maten an. Se pou tout traka nou yo, tout soufrans nou yo, se pou yo disparèt nan lavi nou. Ke Bondye ban nou soulajman maten an. Ke Bondye kondwi nou. Ke Bondye kondwi tout pitit li, tout jèn gason, jèn fi, maten an ki pral lekòl la, tout pwofesè, o non de Jezi, ke Bondye akonpanye yo, o non de Jezi. E kèlswa bòs an kounya la, ke Bondye pran kontwòl yo, ke Bondye pran kontwòl lari an, pran kontwòl chofè yo, kont tout aksidan, kont tout ènmi k kanpe, o non de Jezi, kont tout pandemi, kont tout viris, kèlswa fòm yo, kèlswa dimansyon yo ye, ke Bondye pran kontwòl yo, ke Bondye kondwi timoun yo, ke yo ale an pè, ke yo tounen an pè, ke Bondye prete yo kò sa, ke Bondye sòti avèk kò sa, ke Bondye antre avè yo sen e sof o non de Jezi. Maten an, ki se 10 out, ke pa bò isi, gen lòt kote, gen lòt eta, lekòl la gentan ouvri deja. Men maten an, nan zòn Orlando, maten an la, ke Bondye akonpanye tout elèv yo, a tout pwofesè maten an. Ke Bondye beni nou, ke gras Bondye avè nou, ke Bondye fè wout avè nou, ke Bondye sanntifye nou, ke Bondye ban nou viktwa, ke n mache de viktwa an viktwa. Shalom, shalom, Bondye m nan beni w. Abòne, kòmante, like, ke Bondye renmen w, ke gras Bondye avè w. Shalom, shalom. Ke chak moun ki pataje oubyen ki tande nou, ou se yon moun beni. A chak pawòl nou yo se pou yo transfòme lavi w. Se pou w resevwa onksyon. Onksyon ke w pa t genyen se pou w jwenn li. Dimansyon w pa t genyen se pou w jwenn li. O non de Jezi. Bondye beni w. Tchaw tchaw.